Bonjou, bonswa. Welcome back to BJD Squad. Jodi a mari mwen li la, but li pa nan fè bagay cheve bagay sa yo, ok? So, jodi a mwen gen pou m ale lave cheve mwen. So, m pral try pou montre nou kòman mwen lave cheve m, kisa mwen use. Mwen p ap ba nou manti, mwen gen anpil bagay, anpil pwodui mwen genyen. Chak mwen rete mwen try sa, mwen eseye sa, ok? M desann sa yon ti kal. Sa ki travay pou mwen an, ok, mwen itilize l. But m toujou gen rès yo la, sa m use, sa m toujou use, eskize m. Ok, avan nou kòmanse, lè ou genyen pou lave cheve w, sa ou genyen pou fè avan, make sure zong ou koupe, ok? Wè zong mwen, zong mwen koupe. Apre sa, lòt bagay ou genyen pou fè, lè w fin koupe zong ou, make sure, I'm sorry, make sure ou fale, ou siye l pou li dwat, tout bagay sa yo, ok? M deja pa gen zong, wè. M kite sa gwo pou nou ka wè. So, you know what? M p ap koupe sa. M ap kenbe l. Sa p ap enpeche m foubi tèt mwen, wè. Sa p ap enpeche m foubi tèt mwen. Ok, li cho anpil kote mwen ye la. Ok, so, next bagay nou gen pou nou fè, paske tèt mwen gen lontan l pa lave. Sa se cheve pa m, mezanmi. Don't mind my edges now, ok, y'all? Don't mind my edges. I'm trying to grow them out. Lè w mete twòp fo cheve, se sa k pase. Anyways, so, cheve m wet konsa la, mwen t al legliz, lè mwen t al legliz, mwen te trese yo de dwèt, gwo de dwèt, apre sa, m ap gen tan pou m fè yon videyo de sa apre sa. Ok? So, jodi a e sou lave cheve. Mwen gen spray bottle sa. Mwen gen plis pase youn, so, but this one is kind of my favorite. It's easy. Ok? Spray bottle sa, dlo sèlman ki ladan. Ok? Dlo sèlman ki ladan. So, sa w gen pou fè, ou gen pou, ou pral fè konsa tout bagay sa yo. Ban m montre nou pwodui yo anvan. Sa m pral use pou m lave cheve mwen. Shampoo mwen fini. Ok, so m te gentan montre nou spray bottle an. Mwen genyen pwodui sa ki rele Dominican Magic. Ok, Dominican Magic sa, maji sa, oubyen kòman w vle di la, Dominican Magic, Magic, however you wanna say it. Mwen te achte li nan yon store ki rele White Diamond. Si w pa gen White Diamond kote w ye a, ou ka achte li nan, what's the other one called? Bargain Buys, Bargain Buys, ou ka achte li la. Ok, so, li gen yon bon ti bagay ladan la. M pa kwè si nou ka, eskize m, m pa konn si nou ka wè pri an. Ok, m panse nou wè l tou piti, 16 dola 99, ok? Mwen achte li 16 dola 99, sa se Nourish Moisturizer Lock Conditioner. This is the leave-in, ok? Si, m pa konn si nou ka wè l, but si nou pa ka wè l, m ap mete foto. Lè m fin gad videyo a, si m wè nou pa ka wè l, m ap mete foto. Sa se yon leave-in treatment li ye. Ou mete sa nan cheve w. Epi tou li fèt a zaboka, which is good for your hair. Ok? Apre sa, mwen gen deep fortifying conditioner. Ok? Sa se yon tretman li ye tou. Sa se, sa ou mete li nan cheve w, ou kite l nan cheve w. Ok? Se li m pral met nan cheve m lè m fin lave cheve m. Apre sa, sa, ou mete li nan cheve w, apre sa ou kite l pou konbyen, ban m wè, l ap di w pou konbyen minit pou kite l, wi. Bon. Ekriti yo piti. Men, ok. Right here. It says, leave for 5 to 10 minutes. W ap kite sa pou 5 avè 10 minit nan cheve w. Lè fini ou rense l. Sa vle di lè w fin rense l ou mete sa. But, m te gen shampoo an, like I said, shampoo an fini. So, e sa fè, mwen gen pou mwen use shea butter sa. I mean, Suave, Suave, Suave. Almond plus shea butter. Shea butter is good for your hair. Li bon pou cheve w. Li fè cheve w bèl, li fè cheve w suave. Ok, there you go. Sa m poko use sa, se premye fwa m pral use li paske conditioner pa mwen an fini. I mean, shampoo pa mwen an fini. So, m gen pou mwen, m ap lave cheve mwen avè sa. Anvan m di nou sa tou, de tout fwa mwen pa, lè m ap lave cheve m pa use shampoo fasil konsa. Sa k fè mwen pral use shampoo, se paske cheve mwen, li pran anpil tan depi lè mwen lave l, lè sa m al nan studio m lave l, sa ka gen nenpòt 2 oubyen 3 mwa depi m lave cheve m. M pa lave cheve m. dri konsa. Si m gen pou m lave cheve m, lè m retire tankou wig yo oubyen fo cheve yo nan tèt mwen, mwen fè, mwen lave li avèk shampoo. But si mwen pap lave li avèk shampoo, mwen just fè yon co-wash. Co-wash la, ou ka jwenn yon kondisyonè ki make co-wash ladan l, oubyen tou make co-wash, oubyen ou ka use yon kondisyonè. Yon kondisyonè, kòman ou di la, pa konnen. Ou ka use yon kondisyonè pou fè co-wash la. Co-wash la, kòman ou fè l? Ou just pran l, ou lave cheve ou avè l. Pran l pou mete l nan cheve ou, apre sa yon ti tan ou masaje l, ou masaje l, ou rale l, ou rale l, apre sa ou rinse l. Se sa ki co-wash. M ap gentan montre nou. Ok? But, e sa m ap use pou jodi a, eskize m. Sa, se yon lwil mwen te gen nan sa. Li prèske fini. Sa se, lwil sa, se yon lwil coconut. Kòman ou di coconut an kreyòl, Jezi? Coconut. M bliye, m ap gentan di nou, ok? Jan w tande l di a konsa, ok? Lwil kokoye. Ah, mwen te mix yon lwil kokoye. Ou wè ki koulè l? Paske mwen te fè li avè yon lalwa. Ok? Ok, si nou bezwen, mwen fè l, m ap montre nou ankò. But li prèske fini kounye a, li te plen nèt. M achte lwil kokoye a nan Walmart, epi sa m fè li avè yon sòt, avè lalwa, bagay sa yo. So, sa m gen m pral fè kounye a, m pral pase sa nan cheve mwen, ok? M pase l nan cheve m, apre sa m rale l avè spray bottle a. Apre sa, m ap kite l nan tèt mwen pou 5 a 10 minit. Apre sa, m ap pase shampoo a ladan. Apre sa, m ap rinse l, m ap mete kondisyonè, mask la. Ok, so rete branche pou nou ka wè plis. Oh, sorry. Avan m ale tou. Avan mwen ale, ok. Mwen gen bwòs sa, gen de lè mwen use li, gen de lè m pa use li. Sa se yon sòt de Denman, or, m pa konn kòman w di l, demon, deman, demen, Denman brush. M pa konn kòman w di l an kreyòl, I'm sorry you guys, but brush pou bwose tèt ou, ok? Denman, Denman brush, however you say it. This is another one, there you go. M pa konn si nou ka wè l. Anyways, if you guys Google it, you guys should see it. Denon, Denon, there you go, Denon brush. I'm so sorry. But, m te konn use sa plis. Sa a kòmanse yon ti jan, well, kòmanse yon ti jan rache tou, wè cheve m ladan. But I prefer this one. M pi renmen sa pase sa. But, lè m pa jwenn sa, m use sa. So. And, lè nou ap rale cheve nou, nou pa sipoze use ti peny piti sa. Nou ka use ti peny piti sa pou trase si ou pa vle use gwo peny yo. But pa use ti peny piti sa pou nou rale cheve nou. Epi tou n ap rale, n ap kase cheve nou, ok? Mwen ta konsidere nou, si nou ap lave cheve nou, si ou pa gen yon gwo, gwo peny, chache, si ou pa gen youn ki pi gwo pase sa, oubyen achte youn konsa, ou ka jwenn sa nan Walmart, e pa Rainbow non. Ou ka jwenn sa nan Walmart, what's that place called? White Diamond or Bargain Buys, nenpòt drugstore ki gen. I'm pretty sure n ap jwenn sa nan Walmart oubyen Walgreens. Or this one. Tout sa, tout Ayisyen gen peny sa. M pa kache di w, pi fò Ayisyen gen peny sa, ok? So, ban m montre nou kòman mwen rale cheve mwen, ok? Ok, ban m wè. M gen de peny la, m ap gade. Sa gen yon pwent ki ka rache cheve m, so m ap use sa. Se pa bagay de pè peny, bagay sesi, oh, pè peny, bagay. No, si w bezwen cheve w pouse, that's what you have to do. Se sa pou fè. Ok, so trase kote w vle. Mwen m ap kòmanse. Ok, like I said, you guys, excuse my face, ok? And I'm still trying to grow my edges out. So, m ap try pou m grandi bò tèt an mwen plis, paske ba yo rache cheve m kòmsi m te, se pou yo li ye. Yo fè sa pou m lave l. Ok, m ap pran, m p ap pran anpil pou m ka montre nou. Mwen just ap montre nou kòman pou nou rale, demare cheve nou anvan nou. Sa se dlo a, ou spray konsa. Away from your face. I mean, se figi w mouye. Mouye, sa pa t pwoblèm, ou pral benyen talè. Mezanmi, m di nou ankò eskize bò tèt an mwen. Bò tèt an mwen fin a ale. M pral dèyè l lòt semèn nan, pa bezwen pè. Ok, so, wè, m pa met anpil dlo non, nou wè. Yon ti dlo tou piti. Trè, trè fasil. Ok, sa rele finger detangle or detangling. Sorry, finger detangling. Wè, si w vle fè lanmou, sèl mwen ou ka fè lanmou, wè. But mwen menm, m toujou mete dlo an, lè m fin mete dlo an, m fè konsa. Then apre sa, m mete yon ti lwil. Oh, yon sèl bagay ankò m te montre nou, m te bliye pou m di nou, retire bag nou. Si bag lan sal, pa t pwoblèm, ou ka lave l. But mwen, m pa vle cheve m kole ladan l. Paske m benyen cheve m e grandi m ap grandi l. Ok, so ou mete yon ti lwil tou piti. Ou kòmanse nan pwent lan. Ou moute anlè. Li gen sant lalwa pitit. But si w pa ka pran sant lalwa, pa fè l. Si w ka pran sant lalwa, pa t pwoblèm. Ok? Tou piti. Wè? Wè? Ok. So, ki sa w fè kounya? Jan w wè cheve m la, li gentan demare. M ta di nou sa nan kòmansman, wè, li gentan demare. But, lè w ap kòmanse avè rale cheve ou, ou sipoze kòmanse nan pwent yo. Wè, pwent yo tou piti, pou jiskaske w monte anlè. Piga ou kòmanse rale cheve w konsa, non, w ap rache yo, w ap kase yo, w ap gen breakage, tout bagay sa yo, ok? Ou kòmanse konsa. Si w gen yon knot, oubyen li mare, w ap just demare l oubyen w ale tou piti. Si m ta gen youn ki mare la, m ap montre nou pi fasil. Yon lè m sonje m te gen yon cheve ki mare. Tout sa m fè, m pa ka demare l. M ale m pran yon valè lwil konsa. M met nan ti ba, m met ladan l konsa. M rale l, m rale l pou jiskaske l demare. Sa sèlman. Depi w wè cheve w ta mare, ou pran yon ti lwil, ou met ti lwil la ladan l. L ap demare tousuit. Ok, I feel one right now. M santi youn, wè. Ok, vwala. Ok. Depi w ap rale cheve w, santi yo bay demare, pa kòmanse, pa kontinye rale, mezanmi. Especially si w ap grandi cheve w. Si w pa care de cheve w, ok, m konprann. But si w care de li, pa fè sa. Just pase yon ti lwil ladan l epi tou l ap demare tousuit. Ok, vwala. Gen de lè ou konn fin rale a gwo pen, li pa byen rale toujou konsa. So, ou just pase, swa ou pase a ti peny sa ankò, si ou pral trese l, ou pase a ti peny nan, oubyen si ou vle ou ka ale a den brush lan, wè. Ok, so mwen, e konsa m konn fè l. Si w pa gen tan mezanmi, pa lave cheve w, ok? Lè ou gen tan ou lave. Mwen m gen nenpòt yon semèn oubyen 2 semèn depi m ap di konsa m pral lave tèt mwen. M poko janm lave l. E jodi a m deside pou m lave l. Ok, so lè l fin demare nèt, so ou just, ou ka kòmanse nan mitan. Kounye a lè w fin demare nèt, ou just trese l. Just trese l konsa. Mèsi. Ou fè m rekwè. Men, m pa t di nou poukisa ti peny nan la, men poukisa ti peny nan la, pou ti pwent yo. Ok. Ok. So, m pral fin fè tout tèt mwen konsa nèt, apre sa m ap tounen back pou nou ka wè, ok? So, ret branche.